Cheri. Sou gade maji sa. Bebe, m ap koute w cheri. Ou pa konn ban m je sa non. Ou konnen depi m gade w konsa ou gentan wè poukisa. Ou konn ban m ti je damou. Kòman bebe a ye? Ah, ou konnen, li la l ap ban m pwoblèm, ou okouran de tout pwoblèm ke m ap andire. Sa fè m plezi pou nou pral gen premye bebe nou ansanm. M pral plis renmen w. Epi m pa wè sa nan ou non. Oparavan ou te konn montre m ke avan ke m ansent pou ou, men sa w pral fè sesi sela ba. E pa pou dat sa rive m poko wè w fè kè m kontan menm. Cheri pwojè w la, tout ap vini. Pa enkyete w cheri. Ok? M konn sa. E semèn nan nou pral achte bagay pou bebe. Swete s on ti gason. Nou nan diskisyon, dayè mwen m pa vle ti gason. Ou la ti gason, ti gason. Mwen m pa vle gason, m vle pitit fi. Ou pa vle fi, fi e pitit papa wi. Swete doktè a bay rezilta a e pa bay manti non, gason m vle. Anben antoulèka cheri n ap tann kòm demen si Dye ve lendi m gen randevou. Lè m al sot lopital la w ap konn kisa l ye. Ok. M gon kòb m ap tann la, nou gen pou n al nan sipèmache an pou pòt la frape, gade kiyès non. Ok, talè cheri, ban mwen. Ok. Bonswa. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit. Kiyès sa cheri? M pa wè moun deyò a non cheri, pa gen moun k ap frape pòt lan non. Oh, zonbi? Franchman m pa wè moun deyò a, m pa wè poukisa pòt la frape an. Wè nòmalman, m gon kòb m ap tann la ki gen pou rantre. Pou n al nan sipèmache an, pou n al achte bagay n ap bezwen pou bebe a. Tande? Ebyen ok papi, m dakò sa. M ap tann. Pa gen pwoblèm. Pase yon bèl anpil. Mèsi. Menm kou w te di m pa gen moun deyò a. M soti deyò a m pa wè moun deyò a cheri. Oh. Bon, m al wè. Manmi? Pitit gason m. A pa se te ou ki te nan pòt la cheri? Se mwen wi pitit mwen. Sa w genyen pou a valiz? Ou konnen move lavi yo mete m deyò kote m te rete a nan kay la. Ay manmi cheri, m pa t swete sa non. Ebyen vini kay pou ou manmi cheri, vini, vini rantre. Manmi cheri rantre. Mèsi pitit mwen. Chita la. Cheri! M te vini deja m frape pòt la, demwazèl la wè se mwen li fèmen pòt la li pa ouvè pou mwen. M vrèman etone, ou konnen se yon moun konsa li ye epi nou te chita la nou t ap dyaloge pòt la frape l al ouvri li di m pa li pa wè pèsòn e mwen li frape yon dezyèm fwa m oblije al ouvri pou m wè lè m gade se yon m sezi manmi m pa t swete ke yon bagay konsa ta rive w nan lavi non. Pitit mwen move lavi, m vin pa ka peye kay la yo mete m deyò, se ou m gen, m oblije vini la pou m vin fè yon 2 jou avè w. Se pa w mwen ye, ou te pase mizè avè m, se mwen kote. Si yo mete w deyò, se nòmal pou w vin lakay mwen, chache wout kay mwen. Alò, la, isit la, la w lakay mwen la, annatandan, e ke Bondye ouvri yon pòt, w ap fè yon ti tan la, ki kòmsi ki p ap twò long e ki p ap twò kout tou. Ou konprann? Men an palan de sa pita, m piga w mande m w ban m move jan non. Non, non, manmi, n ap jere sa. N ap jere sa, n ap jere tout bagay. Alò, ou lakay ou, mèt alèz kò w. E ban m al mete valiz la andedan. Ben ok pitit gason m. Ala lavi papa. Chen bwè dlo li di pò se pò. Bon si m pa t gen vye pitit gason m sa, sa m t ap fè? Se nan lari a m t ap dòmi wi. Vini la m pa konn ki move jan madanm li ka ban mwen. Cheri men Papa w menm, yo mete l deyò. E li pa ka yon ti difikilte pou kay la, mete l deyò, li vin lakay la la. L ap fè yon de twa jou ansanm avè nou la annatandan ke li jwenn yon kote pou l ka loje. Bon, se manmi m, ou ka salye li. Manmi, manmi ou pa grangou? Wi pitit, ti men nan ti bagay m ap pran wi. Manmi degaje w fè yon bagay pou mwen manmi. Manmi ou pa konn fè manje? Cheri ou konn son moun malad mwen ye m pa kapab. Ok ou malad al kouche. Al al kouche. Al al kouche. Manmi pa enkyete w non cheri. Ou konnen li ansent. Se sak fè alò. M gen pou m sòti, m pral ba w bagay, w ap degaje w, fè yon ti bagay pou manje kòm ou grangou. M mèt vini nan bò kwizin nan. Bon pitanm, ou wè e la map pase mwen kay pou vin mache la sandal nan pye w. Oh. Sa son mòp wap pase la? Kòman sa son mòp map pase la? E sal wap sal atè a plis. Ant mwen menm ansanm avèw kiyès kap sal atè a? Atè a te pi pwòp wi. Depi lè w vin la ou kap sal atè a wi. Ou pran pòz wap pase mòp gad eta yon dlo, dlo sa paka pase mòp. Ou sipoze chanje dlo sa. Ou gen yon dlo nan bouch la pran l silvouplè. Kiyès pou ki al pran l pou ou? Mwen menm? Pa manke pa eklere. Ahan. Epi moun nan tou ap pase mòp gade gade gade. Repase l tout la, repase l tout la l pa byen pase, pran dlo pase l tout la. Ou genlè panse isit la se manje ou vin manje sèlman? Wi map pase l byen. Ala lavi mesye. Madanm pitit mwen se konsa lap aji avèm. Kòm te di pitit mwen e 2 jou map fè nan kay la m genlè pap ka rete non paske limena sa twòp pou mwen. Premye fwa m di w konsa fòk ou repase la banm di w wè afè mòp sa e pou mwen Sa k gen la? Kisa w fè la? E manmi m wap maltrete konsa a menm? Kòman maltrete a? Sa sa vle di lè m pa la e konsa wap sèvi a manmi m? Se ede map ede l wi, ou pa wè m di l banm mòp la pou m pase la cheri. An ede wap ede l la, jan m wap trennen la, depi talè map swiv aksyon an wi. M nan pòt la depi talè map swiv sa wap fè a. Ou pa bon moun non. Ou konnen pitit mwen pa ta pran w. Ou pa bon moun non. Cheri kisa m fè? M pa fè anyen. Silans, rantre. Non pitit mwen mèt kite l map fin pase. Non e gason ye Non, non, met, met, met al chita, met al chita. Anh cheri, bagay nan frè wi. Ok mèsi cheri. E kote, kote manje pa m pou manmi m? Kòman? Manje pou manmi m. M pa konnen konbyen moun k ap viv nan kay la non. Se nou 2 a m konnen wi sèlman. Oh cheri. Si w pa bezwen, si w pa bezwen manje, w ap ba l pa w la, m pa konn egzistans li non mwen menm la. Manmi manje. Non pitit mwen, ou mèt manje, mwen m ap mare yon kòd anba kè m. Manmi distrè w, m gen m soti lari a, mwen m ma manje nan lari a, m mèt manje. M ta swete sa. Epi afè lwa m ap fè afè m anndan kay la, w pale m de manmi w, mwen m pa konnen manmi w lan nan kay la. Ou bezwen ou ka leve fè manje pou manmi w lan. M di w sa deja. Manmi m se manmi m ye, manmi m nèt. Sa se ou k pral konnen. Epi sispann pale anpil la, manje pito. Manmi manje non cheri. Ou mèt manje manmi. M a manje talè. Manmi cheri silvouplè ou mèt manje. M manje talè pito, m ap kite la, m ap manje wi. Moun nan pa menm vle bagay la ou pran l ou ba li l. Si w pa vle l ban mwen l, m ka manje l. E m pa konn poukisa w ap gade m konsa non. Si w pa manje bagay la madanm pase m li, pase m li. M ap ba li l wi. Manmi manje. Epa w pa manje? Manje l. Manje l ban mwen. M pa bezwen. Si w vle l ou mèt manje l. Sa si ti bat la, fò m manje l. Bon non, vale l. M konn sa fò w ka fè tout bagay sa yo. Boure l. Paske pitit ou a la. M ap pare pou ou. M ap manje l menm. Aprè sa al kriye. Oh Bondye! Pou mizè m pase ak pitit gason m nan se jan de fanm tankou l li pran. Hey! Lajan m nan pèdi. E la pitit mwen al tonbe. Mezanmi! Hey! Humm tèt chaje. Tom! Tom! Wi? Silvouplè menm pale w. Vin a tout manman w lan wi. Epi fè vit non. Sa k genyen? Tom rele w la. Pou mwen menm ansanm avè w ka pran yon dènye desizyon. Paske bagay sa mwen bouke ansanm avè l nan kay la. Sa w vle? Jodi a mwen vle w fè chwa w ant mwen menm avèk manman w lan. Kiyès ou vle nan vi w? Ok, m fin pale. 30 segond pou reponn, pa gen pou reflechi. Princess wa sonje w ansent. Pa pale m de pwoblèm ansent lan. Si w te konnen se pou ou m yo te vle viv ansanm avè m, ou t ap fè chwa de mwen menm. M pa gen pou met lapawòl nan bouch ou. Ok? Lavi m se tankou yon liv Tout bèl paj yo deja dechire Lavi m se tankou yon nwit Ke zetwal pa. Pase mwen soti pou fè m fè kòlè anndan kay la, fè move san. Ou genlè panse m pral pèdi bebe m nan pou ou. Ret silans. Manmi, chèche valiz ou. Chèche valiz ou, met bagay nan kòw. Ann sòti. Wi pitan, m pa gen pwoblèm. Ou pa bon moun non. Pa vin pale anpil nan tèt mwen non m pa bon moun kisa. Manman w lan vin tounen pèlas nan dèyè m nan kay la, pongongon, epi w sòti w di se mwen menm ki pès. M pa t ap janm wè sa l fè m e mwen ki anndan kay la avè l chak jou lè w sòti w al travay. Louko met silans cheri pa gen pwoblèm. Non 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 pitan. Pozisyon. M gon sandal deyò m ap pran l. Fè chwa kò manman an. 30 minit ou pa tounen la wap wè sa kap rive w. M pa ka wè tande manman. ka rive pitanm. E nou rive manmi. Se vre? Wè kay sa, se yon kay m a fèmen pou ou rete. Alò, bèl kay sa, gen kèk jou ke m te gentan fèmen l, men m te jis ap swiv yon seri de bagay nan kay la. Apati de jodi a, moun p ap derespekte w ankò, sa se kle kay. Mèsi anpil pitit mwen. Bon, si m pa t gen ou nan lavi m, o Bondye. Pa enkyete w manmi, se pitit ou m ye. M sipoze fè tout bagay pou ou. Men kle kay ou. M kontan anpil. Kontantman vle fè m kriye wi. Pa bezwen kriye manmi cheri. M renmen w anpil. Nan lavi, lè w konn yon bagay ki chè pou ou, ou trete l yon lòt fason, ou pa trete l menm jan ak tout lòt bagay. M rive nan yon sitiyasyon la, kote m pa genyen lòt chwa. M renmen manman m, yon lòt bò m renmen madanm mwen. Tout moun konnen yon moso manman se yon moso ki chè. Si w pèdi manman w, ou pap ka ranplase l. Men m renmen madanm mwen tou, m sipoze pwoteje toulède alafwa. Nan plas mwen kisa w ta fè? Ok, m chwazi m chèche yon kote pou m mete manman m. Nan plas mwen ou menm, kijan w t ap reyaji malgre tout sa madanm ou fè manmi w, ou sipòte tout pou li? Kisa w ta fè nan plas mwen si se te ou menm? Konsèy mwen pou ou menm k ap chwazi jodi a, bat moun ki w ap mete nan vi w la pou l respekte w e respekte fanmi w alafwa. Pito w pran yon fi ki paresez, ou pa pran yon moun ki maledve, k ap manke w respè. Yon fanm k ap manke w respè, se yon danje ke l ye. Li reprezante anpil danje nan lavi w. Alò, pran prekosyon nan chwa ke w ap fè yo. Gade videyo sa a, pran leson ladan l, w ap wè sa k rive a. Alò, m ta renmen ou menm ou di m nan espas kòmantè yo, kijan ou menm ou t ap reyaji nan sitiyasyon sa a. Èske w t ap chwazi kite madanm ou poutèt manmi w? Oudimwens, èske w t ap chwazi abandone manmi an pou madanm nan? Kisa w t ap fè?